Salut tout moun, jodi a nou pote yon nouvo video pou nou. Pa bliye abòne ak chanèl la si w nouvo epi aktive notifikasyon an pou pa rate okenn lòt video ke n ap lage. Pa bliye kite yon like si w renmen video a. Pa bliye tou kite yon kòmantè pou w ka ba nou opinyon pa w. Mèsi, n ap kòmanse. Jeffrey Preston Jergensen, yo ba l yon sinon Jeff Bezos. Li fèt 12 janvye 1964, li gen 56 an. Aktivite li se enfòmatisyen, antreprenè. Li antre nan biznis an 1986. Nasyonalite li se ameriken. Kèlke enfòmasyon sou Jeff Bezos. Jeff se fondatè prensipal aksyonè e prezidan direktè jeneral Amazon.com. Bezos egalman fondatè antrepriz ayewospasyal Blue Origin. Li reyalize premye vèl de sa an 2015 e li se pwopriyetè Washington Post depi an 2013. Li ouvè premye sit li an jiyè 1995. Aktyèlman, antrepriz sa se pi gwo antrepriz ki vant an liy nan mond lan, avèk yon chif dafè de 280,5 milya dola ameriken. An 2000, li fonde yon jèn antrepriz, li envesti 1 milya de dola pa ane. An 2017, Bezos kòm premye moun ki pi rich nan mond lan, avèk yon fòtin de 100 milya de dola ameriken. Li gen 34,2 milya dola pa rapò an 2016 devan Bill Gates. An 2014, yo klase l kòm premye PDG ki pi pèfòman nan mond lan. Depi novanm 2017, Bezos se te premye moun ki pi rich nan mond lan. E an 2019, fòtin li rive a 154 milya de dola ameriken. Si w ta renmen konnen konbyen kòb li genyen an 2020, ebyen m ap di w abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè, epi pa bliye kite yon like si videyo a enterese w. Fòtin pèsonèl Jeff Bezos an 2020, ki evalye ak sòm total de 127,7 milya de dola ameriken. An 2019, yo mennen yon ankèt angaje, yo akize Jeff Bezos pa otorite Arabi Saoudit, epi yo te pirate telefòn Jeff pou yo te ka jwenn tout enfòmasyon prive l yo. Anfen, papa Jeff te abandone l depi lè l te fèt. Waw, kijan papa sa santi l kounya? W a ban m repons lan nan espas kòmantè. An pasan, m ap fè w konnen Jeff gen 2 pitit, youn rele Ted Jorgensen, lòt la rele Jaclyn Jorgensen. M ap di mèsi ak ou menm ki pran tan w e ki pran swen w pou fin gad tout videyo a. E m ap di w si w bezwen konn plis enfòmasyon de yon lòt moun, just di sa nan yon kòmantè. Pa bliye, abòne ak chanèl la pou w ka swiv tout lòt enfòmasyon yo. Bye, n ap wè nan yon pwochèn videyo.